yon sèl bagay m di, bon, san ke se pou m te mouri nan peyi m nan, bay timoun yo traka, enben, pito m mouri yon kote ke yo pa jwenn mwen. 3 Pro Koneksyon. 3 Pro Koneksyon, se kanal pa w. Kisa ki rele batey? Batey se yon zòn ki okipe de yon pakèt kay oubyen shelter nan kèk peyi nan Karayib la. Lè nou pale de batey an Repiblik Dominikèn, nou wè se yon kominote ki lwen vil yo. Yon gwoup moun k ap travay nan eksplwatasyon kann, plante, koupe, chaje, peze e transpòte, ki dirije pa yon konpayi. Nan pakou nou sou wout batey, staf 3 Po Koneksyon te rankontre Celius Jean-Rilus ki t ap eksplike n sitiyasyon li ki bay anpil chagren. Mwen rele Celius Jean Rilus. Mwen genyen, m fèt an 57, mwen genyen 63 zan. Ok. Men m soti Ayiti, m leve m pa gen manman, m pa gen papa. Ata tonton, matant, m pa gen sa. M pa gen fanmi. Men sèlman m genyen 4 pitit. M gen 4 pitit Ayiti, manman yo mouri tou dabò. Paske yo pa gen manman. Men m sot Ayiti, pwoblèm mwen pa bon, m wè m pa gen fanmi, m mache, m chache paske m pa posede anyen. M pa posede anyen pou timoun, bon kounye a, malgre w genyen, timoun, pitit pa gade w. M di bon, m mache m vin isit. M di bon, m a wè kote lavi a miyò, men lè m vini la, monchè, e pa lavi ki miyò pou mwen, paske m malad, m te malad depi Ayiti, men maladi a vin atake m isit plis, m pa ka anyen, menm voye, m pa ka voye bay timoun yo. Bon, sa fè m la, m ta kouri isit, e m pa gen papye, m pa ka travay nenpòt kote, e m pa gen travay, se nan ti kann nan sèlman m travay. Ok. Bon, lè m vin wè sa, m di, enben, m rete la, si m mouri nan peyi a, yo ka voye m jete tankou, menm, paske depi w mouri, pa gen anyen, pa gen anyen ankò. Ok? E mouri pou pa t mouri. Yon sèl bagay m di, bon, san ke se pou m te mouri nan peyi m nan, bay timoun yo traka, enben, pito m mouri yon kote ke yo pa jwenn mwen. Timoun yo pa gen pwoblèm. Ok? Enben, se sa k fè m vin ateri isi a la. Bon, men m ateri isi a la, m pa gen moun, se yon zanmi ki ban m yon ti kote la m dòmi, m pa konn kilè l ap di m, monchè, pa ale ankò. Wè, m pa konn kilè l ap di m pa vini ankò, ale chache wout ou. Bon, se pa kote m, se pa yon kote m anplwaye, m ap fè, pou di m ap fè algo. Si m pa leve m vann yon ti bout jounen, m p ap manje. Bon, manje a menm pa fasil pou ou isit. Non, pa fasil. Paske moun ki nan tè a, li pa fasil pou yo. Bon, se pa mwen. Pitit tè a pa fasil pou yo, men se pa mwen pou l ta fasil pou mwen. Sa Bondye, menm se m konnen Bondye. Tout bagay yo se Bondye pou m met devan. M vin isit 2006. M vin isit 2006, men m te ale Ayiti an 2009. M vini 2010. M te gen yon pitit mwen ki te mouri an dekonm nan 2010 la. Bon, yo pa t jwenn li menm. Bon, sa te ban m pwoblèm paske m vin jwenn, se lè sa a tou m vin 2010, 2010 la ankò m vin isit. An 2011 m ale. Bon, 2011 la m rete, m te gen yon sè, de sè toulede mouri. De manman pitit mwen mouri ansanm tou. Bon, kounye a, m vini isit la. Bon, kò nan m kò fèb la, m kite timoun yo. Ala yon ti gason m kite. Ti gason sa a, se li manman l mouri 2010 la. Bon, men m vin isit menm voye, m pa ka voye anyen pou li. Wè, m pa ka voye anyen pou li non, paske m pa gen. E pou m ta voye chache l, lavi a di pou mwen isit. Kòm m pa ka voye chache l nan mizerab mwen. Mwen, m pa gen viv, m pa gen viv. Se Bondye avèk zanmi m fè ki fè m viv. Pou kont mwen, ak Bondye. Non, se pa kay mwen. Se yon moun ki ban m yon ti kote m dòmi. Men ni, men se ti chanm kay sa a, nan ti chanm kay sa a la m rete. Mwen, men m pa konn ki lè mèt li a di m sòti. Paske pwoblèm, se pwoblèm nan sa. Bon, kann nan, konbyen kòb yo peye nou? Mwen, lè tankou m ale nan kann nan, se pou tonde la. M pa t ka koupe kann nan byen, men sèlman se sekle m sekle l. Men se pa pou konpanyi an, se kolòn. Men wi, men nan tou lè ka, se depi se ka kann nan, se travay konpanyi an. Men, bon, mwen menm, gen pafwa, sa w fè a, se li w wè. Si w koupe 5 ton de lakann, 5 ton de lakann. Petèt, valè w koupe a kounye a w al nan bòn, ou ka jwenn, mwen menm m poko jwenn plis ke 12 mil pyas, 14 mil goud nan bòn. Apre de sa ti kòb ou jwenn, ou pote lekal nan yo ba ou l la. E ladan mezi pou ladan pou manje, pou manje. Alò ou sekle talè kann nan, bon konbyen konbyen ou sekle yon talè kann isit? Kari l pou kari l. Bon, si l mal, ou ap fè nenpòt 3 jou, ou pa ka fè yon talè. Bon, talè a konbyen yo peye l? 85 goud, 90 goud. E vi chè nan men w. Se sekle m sekle m pa ka koupe kann nan. E sekle m sekle, sekle a talè a, talè kann nan, ou sekle li, 80, 85 goud, 80 goud, 90 goud. Selon si l mal. Men afè 100 goud non, pa jou, talè a. Non, kochon yo pa depann de mwen. Kochon yo, se yon lòt moun ki reskonsab lakou a. Bèt sa yo se sou kont yo yo ye. Mwen yo pa sou kont mwen. Gen anpil bèt lan lakou a men yo pa sou kont mwen paske se mwen sèl ki la. E mwen, lòt moun nan, se kòmsi mwen menm se konpayèl li mwen ye la men se pa reskonsablite m. Men se la m dòmi. Se pa pi bèl, men se pa pou bèlte. Ay vye rad sal mwen m lave, m pa gen moun, m pa gen anyen. Se li m fè. Ou konprann? Ay la m te m sa m degaje mwen la. Pou annatandan. Wi. Se sa. Mwen sèl ki dòmi la. M pa gen lòt moun. Mwen sèl ki dòmi la. Li fèmen pou kont li paske mèt moun ki te ladann nan, li soti, l al gen madanm ni yon lòt kote. Ebyen, se mèt posesyon kay la. Li vle di, men se kay la, e kay manman l. Ebyen, li al pran madanm, madanm nan viv avèk li nan lòt kay, men li pa viv nan sa, men kay la fèmen la. Wi. Se li k fasilite mwen dòmi la toujou. Wi, men fogon nan atè a. Se sou la m fè manje. La m moute, lè m jwenn ti bwa mwen, m monte, m fè ti manje m la sou chodyè. Bon, tou lavi a jodi a la, men dife a m poko sanble. M pako sanble paske sa k fè sa, m pako gen anyen pou m met nan dife a. M pako gen anyen pou m met ladan l. M pa ka sanble dife. Men, wè, sou tou a ti vye dife a la, men. Enben, vi pa m. Mwen, vi pa mwen, m se yon nonm ki enfim, ki malad, paske m gen 63 zan. M kòmanse granmoun. Men m panse granmoun nan, men sèlman se maladi k ap konbat mwen. Ou mèt wè m gwo, vizaj mwen bèl, men se mwen k konn sa m ap soufri. M pa ka mache. Kite m mache la, soti la rive, m ka rive anba nan 35 la la. Lè m rive fò m chita menm nenpòt 2 fwa. Fò m ka chita nenpòt 2 fwa paske sa fè sa m kansaw. M bouke epi senti ap fè m mal. M pa ka mache. Ebyen, lè m al nan travay la tou, m kòmanse travay konsa, kou senti a m santi m pa ka kanpe, se chita pou m chita. Pou l frèt, pou m wè si m ka fè 2 ti kou tou ankò. Wè, men vi mwen, vi m pa pi bon pase sa. Mwen menm, m pa janm m al nan doktè, m pa konnen se grenn mwen, se men maladi m fè a, e senti a, senti fè mal la. M te tonbe sou senti mwen, depi lè m te timoun. Lè sa m te gen, m te ka gen 12, 12 ou 13 an. Men kounye a, e lè sa a, m pa t gen manman, m pa gen papa, se avèk yon moun m te rete ann Ayiti. Manman m te mouri bonè, papa m mouri bonè. Wè, enben se la m vin arive nan fòse mizè, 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 mwen konnen se ti gason. Ki fè m oblije al nan fi. Bon, kounye a m oblije te fè pitit a 3 manman. Lè m wè sa pa ka viv, m pa ka viv a sa, m vire, alò, bon, kounye a men, e toule 3 manman mwen sa yo, toule 3 mouri. E 3 manman pitit mwen mouri. Mwen, mesaj m ta voye pou gouvènman an, paske Ayiti, pwoblèm ki genyen, se pwoblèm isit, Ayiti, gouvènman an pa bay, pa mete travay pou Ayiti, se sa k fè gen anpil Ayisyen ki oblije kite Ayiti, yo vin viv isit. Paske poukisa? Li pa gen kote pou l mennen degouden. E fèm kay, gen moun nan ki pa gen tè, li pa gen kote, li pa gen kay. E pou l anfème yon chanm kay, e l gen yon bann timoun pou l bay manje. Vi chè Ayiti, kisa pou l fè pou nou? Mete travay nan peyi w la? Chache mwayen òganize pwoblèm peyi a. Epi pou gen malere ki vin isit, se pa vini yo ta vini. Men se maltrate. Hein? Li pa gen kote, moun nan pa gen kote pou l dòmi. Li pa ka peye kay. E gen yon seri de tè. E gen moun nan ki ta travay. Men li pa gen kote. E men adonde, kijan, lè moun nan sa fè? Oblije, li oblije met kò l deyò kote lavi miyò pou li. Hein? Men mwen la, bon men m gen 3, m gen 4 timoun. Bon, nan 4 la, i gen tout lòt yo, pa gen youn ki fin fè klas. De sèl ki te fin sètifika. Sa k te fin fè klas li a, se li menm ki te mouri anba dekonm nan. Hein? Anba dekonm nan, nan maladi a, Pòtoprens, nan lekòl inivèsite a. E Site Solèy. Li te mouri la. Bon, kounye a, lè koz sa la, mwen menm, ki e koz, m bagay sa a tou, ki koz ki fè m vin tonbe Sendomeng. Plis, paske m te Ayiti, 2010 la, enben se nan 2010 la, la, bon, m retounen vin isit la ankò, bon, m wè. Bon, m pa wè sa, m pa wè vi a pou mwen. Bon, m oblije lage kò m konsa, men m ap viv malman. Mwen, m gen dwa di w, men gouvènman, men mwen. Mwen, m pa viv depi de gouvènman, depi m piti. Manman m mouri bonè, papa m mouri bonè. Se pa bwa wou a oubyen bwa sèp la, m pa manje. Hein? M poko janm jwenn yon ti travay. Se yon sèl moun, sou yon prezidan m kwè m te jwenn yon ti travay, se m te travay, men se travay an peyan. Lè dyaspora te antre Ayiti. Ou konprann? Se sou Aristide. Apre de Aristide fin bay nou pouvwa. Enben se koz sa tou mwen menm, m toujou nan pòv menm, m travay m pa gen travay. Abitan an pa ka vini, dyaspora pa ka antre. Men se, m pa di w se pa travay leta, m pa jwenn travay leta, m pa jwenn anyen, men sèlman lè dyaspora antre te gen sekirite, moun pa t ap devore moun konsa, bal pa t ap tchwe moun yo. Enben, oke. Bon, mwen menm, si pou m ta di, pou m ta renmen yon moun ede mwen. Pase menm moun nan tou, mwen se Bondye sèlman k ka konnen kote moun nan ka ede m. Kote l te kapab ede m nan, m ap satilfè. Mwen, ti mak ki bò figi m nan la. Monchè, se yon bèf mwen. Mwen te gen yon jaden tabak mwen ta pral pike. Men m te fè anpil plan. Epi pandan m al fè anpil plan tabak sa a, epi mwen prepare tè mwen, epi mwen gen yon moun ki vin mande mwen, m pral pike tabak la an jedi, nan jedi 4 dawou, swa 1978. Epi, men nan madi, avan, moun nan vin mande m plan tabak la achte. Li di mwen pou m vann li plan tabak la. M di l non, m pa ka vann ou plan an. Si m vann ou plan an, m pral pike tabak mwen an jedi, ou menm w ap pike mèkredi, m p ap ka, se lè m fin pike tabak mwen an, si gen rès plan, m a vann ou li. Li di, o! Monchè, vann mwen li, w a gentan mache plan tabak la ba ou demen, jedi, ou w a pike. M di non, jedi a m ap gen dlo a. M pa ka vann ou plan an, epi mwen pou m al achte, kilè m pral achte li? Li di, a, mè wi, enben, oke, pike tabak ou a non, w a gran nèg. M di, men bon, se pou m te ka gran nèg, ki fè m pike tabak mwen. Hein? Ki fè m te fè plan mwen. Ou menm ki te konnen, se pou te pran davans ou pou te fè plan w. Men, m gen bèf yo. Bèf yo, m gen 5 bèf nan men m. M ap okipe. Epi, bèf m ap okipe a, kisa m al fè? Kounye a, m di, men bon, granm maten, m leve a 5 è, m rache 3 chay plan tabak. M pral pike. Men m gen 15 moun ki va ede m pike tabak la. Men 4 dawou 78, yon jedi. Epi, men, menm jou a tou, m dòmi, mwen wè, mwen moute, m al nan bèf la. Epi, lè m al chache bèf la, m wè bèf la kase kòd. Epi, m ap kouri dèyè bèf la, bèf la tonbe nan yon tou. Sa e nan sonj mwen fè sa. M wè bèf la tonbe nan tou. Epi, pandan m wè bèf la tonbe nan tou a, m di, o! Mesye, men bèf mwen an tonbe nan tou. M pral chache moun pou kòche bèf la. Lè m fè sa, m parèt, m wè bèf la pa mouri. M al chache moun yo, moun yo vini wi. M jwenn bèf la pa mouri. M jwenn bèf la se yon kòn li kase, bèf la pa mouri. O! Lè m fè sa vre, lè m rive, m wè bèf la m te mare a, premye bèf la m te mare a, m wè, lè m rive m wè kòd la atè a. E yon kòd pi tou nèf m fèk achte mèkredi, m met nan tèt bèf la. M pa panse ke l ta ka kase kòd la. Ok. Enben, lè men te gen yon mayi, mayi mi, m di, bon, misye fò m kenbe bèf la avan m bagay. Mezanmi, bèf la fè m pase mizè, l fè m pase mizè, l fè m pase mizè. Kote m pral pike tabak la? E la. E la. E gon ti lamoute, epi m fè sa. M pop, m kenbe dèyè ke bèf la. Epi m fè sa, m pase sou kote pou m redi ke bèf la, epi bèf la ban m kout pye a. Epi m tonbe. Kote m tonbe a, se moun ki t ap vin pike tabak la ki jwenn mwen atè a. Epi yo leve, yo pran mwen, yo kouri voye pale lakay ankò, di men m mouri, yo koupe fèy bannann, yo mete sou mwen. Oke, yo vin leve m ankò, pran nan branka, lè a te gen yon lopital Pyè Payen. Pyè Payen an, doktè a te fè, lopital Pyè Payen an te fèk ap konstwi. Epi yo pran mwen, e ale Pyè Payen avèk mwen, lè yo rive Pyè Payen, yo di non, e nèg sa a tou mouri, kouri ale Sen Nikola avèk li, nèg sa a mouri, al mete l nan mòg. Lè yo fè sa, chofè a ki pote m nan, yo te voye m nan machin nan, men tankou moun mouri. Enben, se lè rive devan lopital la, nan ijans la, enben, doktè a sot anlè a, li lage m lopital la, li pa pase nan chemen mòg la. Bon, doktè a pran m. Kouri antre nan ijans la avèk mwen. M fè 3 jou nan oksijèn nan. M pa konn moun, m pa konn anyen. Apre 3 jou a, se lè apre sa yo vin rele mwen, m reponn. Yo mande m ki kote m ye la. M di bon, m pa konn kote m ye. Wi, chofè a te pral antre avèk mwen nan mòg, men baryè mòg la te menm kote avèk lopital la, men twouve te genyen yon bann kiben ki te vini lopital la, t ap vin travay, se pa te Ayisyen. Si se te Ayisyen yo, m te mouri, se nan mòg la yo ta pral avè m, yo ta pral voye m jete, yo pa ta menm okipe m menm. Kounye a la, vrèman vre, kiben yo te fè retire pasay m pou antre nan mòg la, e pa pase devan lopital la, li di w mò pa pase menm kote avèk maladi. Oke, enben se sa ki fè, se sa ki fè, mwen, e m sove. Enben, m fè 4 mwa 22 jou etène lopital la. Men mwen, gras a Dye, m pa mouri, m la toujou. Bondye renmen m, li fè m favè, e l fè m gras. Men se gras a Bondye m ap viv kounye a. Men mwen menm, m se yon nonm ki te mouri anba lanmò. Men se Bondye ki resisite m. Nou tout konnen ke lakay pa bon, e se sa ki fè anpil konpatriyòt nou yo pran kanntè, pran fwontyè, pran avyon, kite peyi a. Staff 3 Po Koneksyon JR deside akonpanye Jean Rilus nan jan nou kapab. Si ou renmen travay ke nou ap fè a, abòne sou paj la, peze klòch de notifikasyon an pou kapab jwenn tout lòt nouvèl videyo nou gen pou n pibliye sou kanal sa. Ou menm, si ou vle kolabore, pa ezite fè sa. Non pa m se Koulikou, 3 Po Koneksyon JR. 3 Po Koneksyon se kanal pa w.